vin fè plis training ansanm avè nou. Si gen bagay ke yo pa t konprann, yo ka poze kesyon. Men avan m kòmanse, m ta renmen, bon, since mwen gen Kedley ansanm avèk Dienne, Dienne ki te patisipe avè nou, also mwen gen Guicha, Leris, guys. E mwen vle feedback nou, paske m te voye mande nou feedback nou pou, you know, eksperyans nou fè avè nou, avèk Team A1 Crew pou premye ane a, kòman eksperyans nou te ye. Èske nou ka pataje, w ap senpleman leve men w epi m ap ba w floor an. And pataje eksperyans, m ta renmen nou pataje eksperyans nou avèk ekip A1 Crew an pou premye ane nou, nou menm ki te arive fè taks nan sistèm nan pou ane an. Go ahead, go ahead, David. Kedley, ok, ok. Ok, then apre sa, n ap pran David apre. Hello, bonswa tout moun, kòman nou ye? Bonswa coach. Anfòm, kòman w ye? Tout bagay trè byen, gras a Dye, nou anfòm. E, premyèman, m vle remèsye w e remèsye ekip la e, Mèsi. E coach Fran, Madam Diana, petèt gen lòt moun ke m bliye. E mwen te la ane pase, e pou mwen menm se te yon bèl eksperyans, yon trè trè bèl eksperyans, e paske mwen menm se yon nèg ki renmen aprann, e m te jwenn pale byen de coach Jeff, e m te fè pati de ekip ane pase a. E Se yon avoka. Yo di yo se te 500 dola pou bay. Se te trè Konsiltasyon. Alright guys, si w fenk moute nan Zoom nan, silvouplè mute pou nou, and lòt bagay ke n ap mande, depi se yon moun ki te nan, ki nan sesyon ane pase, n ap bezwen nan, n ap pran 10 minit pou nou fè yon ti pale avèk nouvo moun sa yo, like, ou menm ki te la, oh, sorry, koz gon moun ki demute pandan brother ap pale an la, so pou ka bay feedback ou kòman sa te ye ane pase, Ok. Silvouplè, si ou menm ou ap pale, leve men w epi sa mute. Ok, brother Ketler, ou mèt kontinye, zanmi. Mèsi anpil. Ok, mèsi, mèsi coach Fran. E pou mwen, sa ki te pi epate m nan kou ane pase, se te disponibilite coach Daryl. Se yon bagay, chak fwa madanm mwen toujou ap di m, men kòman fè depi w bezwen mesye sa w toujou jwenn li 1 è di maten, m ekri coach la, m ap travay, paske mwen menm leswa m travay, epi si m kole, m ekri coach la, an atandan m ap jwenn yon repons nan demen si Dye ve, se lè ou gade pran coach la rele. Sa te vrèman, vrèman apresye sa, e pa t gen yon jou m te bezwen coach la. Si m pa jwenn li, konnen l ap dòmi. E m toujou bat pou m ekri l, paske m konnen li plis travay leswa, sa vin fè ke nou vin pale anpil, paske mwen renmen travay leswa, e coach la, m wè coach la renmen travay leswa. Sètadi, mwen vle di chak moun ki nou bon bò a. Premyè rezon sa fè m nan bon bò a, se paske gen sa yo rele disponibilite. Pa egzanp, lè w gen yon coach ki fè yon kou pou ou, si ou menm ou ta kole oubyen w gen yon kesyon ou ta poze, ou ta renmen poze, epi ou jwenn coach la disponib, non sèlman li reponn kesyon an, coach la nou konn pataje, coach la voye yon rapid, li konn voye lyen pou mwen, kote nou patisipe nan yon Zoom, epi l ap montre m kisa m fè, men kisa m fè. M te vrèman apresye sa, e pou premye ane a, pou mwen menm, mwen ka di se yon ane ki te reyisi pou mwen. Sa k fè m di sa? E m di, menm si m te jwenn 5 moun, m t ap satisfè. E m kwè m ranpli taks nenpòt pou 20 a trantèn moun. E se te yon trè, trè, trè bèl eksperyans, trè, trè bèl eksperyans. E m te vrèman apresye sa. E paske taks la, e coach la te toujou di nou tou, sa ki gen rapò avèk lwa. Gen kliyan ki vin kote m, fò di se li ki ta fè taks la. M ta di kliyan, men fè taks la. Men pou respè m gen pou kliyan, m di kliyan bay bagay, m fè ti pale avèk, paske Yes. Coach Trazil avèk coach Coach Juan avèk Coach Daryl te gentan di nou gen kliyan n ap jwenn k ap vin fè taks nan men nou. Se kòmsi kliyan li menm se taks la, li konn fè taks la epi vin fè taks la nan men w. Ou konprann? E kliyan ap di w men sa pou mete, men sa pou mete, men sa pou mete. Tandiske se ou menm k ap fè taks la. E fòk mwen di nou, n ap jwenn tout, n ap jwenn ka sa yo. Kliyan k ap di w, k ap di, oh, m panse m t ap fè plis kòb. Kliyan ki di, k ap di sesi sela ba, ane a pa gen kòb, sa k pase. Bagay, gen kliyan k ap di men kijan pou fè, men kijan pou fè, men kijan pou fè. E sa k pi enpòtan, se respekte règ, respekte prensip ke coach yo ban nou an. E m panse ke nou nan bon, nou nan bon bò a, kon yo toujou di a, nou nan bon bò a. E m panse ane k ap vini, sa m byen kontan ke ane a nou pran pi bonè pou marketing nan ka fèt plis, e pou nou ka gen plis pou nou ka fè kòb. Dakò? Mèsi anpil, respè A1 Q. Pa bliye tou gen lòt kou nan A1 Q ke m ap pran, nou menm nou ka, si n ankouraje al lòt kou. Aprè taks gen lòt kou k ap vini, ki la deja, pran yo. Bon, m gentan pran taks, kounye a la m nan biznis fòmasyon la, yè swa m kòmanse. Mwen pran fòmasyon kou sa byen lontan, men yè swa m Bravo, bravo. Yè swa m kòmanse. M gen plis ke yon mwa ke m pran kou a, men m te gentan di w sa, m te vrèman bizi, bizi. Yè swa m kòmanse. Mèsi, mèsi Coach Daryl, mèsi pou tan, mèsi pou tan, mèsi pou pwofesyonalizm ou, m kwè sa yo peye kanmenm, dakò? Mèsi tout ekip la, byenveni nouvo moun yo, e moun ki te la deja yo, byenveni ankò. Wow. All right. Mèsi anpil Kedler, monchè, m ka di menm bagay lan pou ou. E mwen ta apresye e relasyon ke nou devlope pandan peryòd lan. E se sa vrèman m ap n ap chèche. E m kenbe men w, ou kenbe men m, epi n ap avanse ansanm. So basically, nou menm, nou, Prezidan, ok? Just mute pou nou, Mr. President. Ok, thank you. Alright, so se basically, nou tout nou vin la, nou gen menm enterè, n ap chèche. E sistèm nou gen an, se yon sistèm ki fonksyone vre. So, menm jan m toujou di nou, m pa pwomèt nou anyen ke m pa ka ban nou. E pou sezon taks lan, m te make sure ke m te vrèman la, m disponib pou nou. E m konnen strès lan te wo anpil, but nou, we made it. Ou pase premye ane taks ou, ou wè kòman n ye. Aprè sa, avèk lòt kou yo, menm jan w di, nou gen ki disponib sou platfòm nan, ou entegre tout kou sa yo nan andedan biznis ou. E chak jou, ou kontinye fè marketing, e vrèman w ap wè rezilta. Mwen gen Dieve ki te leve men l, Dieve, ou mèt kòmanse. Mesi Dieve. Yeah, alò se mwen sa. Mister Dieve, chak fwa n ap pale, misye nan lalin, misye nan yon lòt espas li ye. Mwen renmen background ou anpil wi. One love, one love. Yes, kòman w ye frè m? Te, e an pasan, e alò m te gentan salye tout moun yo, kòm jan yo tande non an, se Dieu Léris, oubyen Léris Dieu. E alò, monchè, m vrèman, vrèman kontan repatisipe ankò, paske ane pase m pa t gen chans pou m te patisipe online, m te jis, se klas la m te swiv ki te anrejistre. Men e m te vrèman satisfè e sa ki te fè m plis plezi e fò m di l tou se premye klas alò m pale de m te ka di bon alò m pa tèlman swiv klas avèk lòt nasyon tou men m te ka di de yon ayisyen m swiv monchè ke m vrèman vrèman satisfè de li m te ka di a 100 pou 100 paske m pa gen lè an reyalite m ekri coach lan pou m pa jwenn li e m pa t ni fè twòp maketin tou paske m pa t vle pou m te bloke nan wout paske m pa t pran klas lan twò bonè. Bon, menm ke m te fè maketin, m ta vrèman satisfè paske coach lan te ba nou asistans li a 100 pou 100. Ou bloke nan taks la, ou voye l ba l revize l, li revize l nòmal. Si se yon bagay ou manke ou pa byen enbi de li, li voye eksplikasyon ba ou. Li ba w, e li ba w tout li menm alò, li ba w tout sa l konnen ki rann ke ou menm pou kapab travay pou tèt ou. Monchè, m te vrèman satisfè. E se si ke tou m te frape, bon, ou konnen, nou pa t fè yon top maksimòm, men premye ane nou bay, premye ane nou, e m te vrèman satisfè. E se si ke taks pa m se yon moun ki t ap fè l pou mwen, m te ka, m t ap vin an defisi non sèlman pou tèt mwen e m pa t ap ka, m pa t ap ka ni fil pou moun. Men taks pa m se mwen ki fil li pou tèt mwen. M te vrèman satisfè taks pa m nan. E de lòt moun tou ke m fil pou yo, ke m fè taks pou yo, ba yo eksplikasyon, eksplike yo kòman sa ye. E moun yo te vrèman fè tou. Men, e tou sa se gras avèk coach la, se avèk asistans ke l te ban mwen e ki rann ke m te kapab fè tou sa. So, m vrèman satisfè e on moun tou petèt ki nouvo la, m garanti w e m garanti w ou p ap pèdi kòb ou an tou, ou p ap pèdi kòb ou an, e pa tan ou vin pèdi la. Sa w vin aprann an depi w sou sa w ap aprann li paske asistans la, alò m pa konnen, m pa ka di asistans la w ap jwenn li jan nou konn jwenn li an, paske tan yo pa menm tan, tan chanje, petèt li ka gen kèk aktivite pou l fè. Kounye a nou vin gen plis, nou gen plis sistèm epi nou gen plis staff tou. Ok, egzakteman, enpòtan, enpòtan sa, m renmen sa. M satisfè avèk 100 pou 100 e nou toujou la so pou n kolabore e pou n avanse ansanm. M swete tout moun ki apèn vini yo byenvni. Se yon plezi pou mwen. Mèsi anpil Dieuveil man. Monchè, se menm jan m te vrèman satisfè. M ap di premye ane nou, a m di a, n ap fè 2 moun, men se yon fason pou nou training e nou wè an reyalite ke vrè nou ka vrèman travay. Lè m gade m wè gen moun k ap mete 10, 15, 20 moun, m sezi gen yon moun ki mete 120 moun. Wow! You know, e vrèman gen anpil posibilite e you know, nou menm nan A1Q, nou la, nou prè pou nou ede w. E skill nou di n ap ba ou an, se egzakteman sa n ap ba ou. Paske we just, nou just ap ba ou because toutan n ap bay, nou menm n ap resevwa plis. So, nou p ap kache sa nou genyen yo. So, lè w vin la, n ap make sure nou ede w 100 percent pou reyisi nan si se sa ou vle vrèman. So, mèsi anpil, Dieuveil, e m ap pran yon lòt moun, Mister Dieunè. How are you, sir? I'm doing good, sir. How are you doing? Very good. Monchè, m kwè se premye fwa w ap patisipe nan live la avè nou. Wi, se youn nan moun ki te join course lan very, very late, epi, you know, you was able to pick up very fast. Ou pick up sistèm nan byen, byen fast, e nou te travay anpil. E m te enjoy eksperyans nou fè pandan peryòd lan. M pa konnen pou ou. Monchè, mwen salye chak grenn moun ki sou live la, espesyalman tout coach yo, paske jan ke lè coach Peter t ap lanse, li te di ke entènèt sove, nou gen slogan sa ki se entènèt sove vil, mwen menm m kapab di, Nou tout ka itilize m ka itilize slogan sa, mwen menm kapab itilize slogan entènèt sove vi m nan. Sa e slogan pa nou li ye. Nan A1Q. Depi w fè pati A1Q, entènèt sove vi m, because gras avèk sistèm sa yo nou genyen, depi w gen volonte, menm jan m di w la, entènèt sove vi w. Go ahead. Yeah, mwen m kapab di A1Q, man. A1Q sove vi m paske lè mwen rankontre A1Q, touswit mwen wè videyo a epi mwen kontakte A1Q. Epi, bon, mwen se yon etidyan ki pa menm peye klas la menm. M jwenn klas la free. E m panse ke coach la, coach la, li pa vrèman, li pa desi, ou konprann, paske li te ban m klas la free. E mwen kapab di, mwen menm se yon moun ki vrèman, vrèman fouge, sitou nan pran konesans. E lè mwen kwaze avèk A1Q, mwen di, bon, lavi m pral chanje, paske lè mwen antre isi, m te toujou bezwen yon, kòman m te ka di sa la menm, yon mentor oubyen yon moun ki ka di, ok, paske ki konn sistèm nan deja, paske m di w ke se yon Biden ke mwen ye, a di m pa gen anpil tan nan sistèm nan, men gras avèk A1Q, m tèlman gentan konn anpil bagay nan sistèm nan, fè kòm si m se yon moun ki te la depi yon bon valè tan, monchè ke mwen kapab. Vrèman, mèsi, mèsi paske te aksepte m nan fanmi an. E gras avèk A1Q, monchè, m fè anpil eksperyans e non sèlman e konesans ke mwen jwenn e osi ki ede m tou kòman ke si sou le plan ekonomik, Paske se gras avèk Aaron Q, m panse ke depi janvye, e m p ap travay. Depi janvye m p ap travay. Si m pa t kwaze Aaron Q, m pa konn kisa m t ap ye nan moman an, paske Aaron Q ede m anpil. Konprann, paske lè mwen fin pran klas la, mwen pa rete chita, epi mwen fè maketin. Non sèlman yo ede m sou tout plan, yo ba w klas la, epi yo ba w fòmasyon, kòman w ka maketin, kòman w ka jwenn kliyan. E mwen menm avèk coach la te vin tounen kòmsi se de patnè, men nou pale tout lòt bagay. Paske misye tou, li wè nan mwen yon bon elèv, e mwen m te wè nan li kòm yon bon pwofesè. E nou toujou diskite sou kòman ke nou kapab vin milyonè, paske chak grenn moun ki la, mwen wè se yon fiti milyonè, paske nou, e pandan m t ap moute la, mwen wè yon non ki se Elon Musk, m di, oh, èske gen lè gen milyonè la sou. Elon Musk la, wi, n ap bezwen yon translator pou li, wi. Vrèman, vrèman kontan, paske Musk nan zòn nan. Lè nou gen mantalite sa, ou konprann, mantalite moun ki rich, se vrèman bon paske e m panse ke depi nou kapab kòmanse, depi yon moun kapab aksepte pran fòmasyon, pran edikasyon, nenpòt kote ou ye ou kapab viv, pe enpòt jan sitiyasyon an ye, ou jis bezwen yon konpitè, yon koneksyon entènèt, w ap kapab viv. Mwen menm, se vre, gen anpil opòtinite isi, men m rive yon moman m di, yo te mèt voye m lakay mwen demen, m pa ka menm jan ke m te ye 2 zan avan sa, lè m te Ayiti. Paske avèk sistèm Aaron Cho mete sou pye l, pèmèt ke nenpòt kote w ye, ou kapab travay. Paske sistèm nan, se pou sa ke coach la toujou di m, se pou nou l fè sistèm nan. Nou gen volonte, nou vle travay, nan nenpòt kote w ye nan lemond, w ap ka travay e w ap kapab fè nonb de kòb ke ou vle a. Men mwen swete chak grenn moun ki vin la, byenveni. M panse ke nou vini nan mond kote ke nou kapab evolye, kote nou kapab soti tèt nou, kote ke nou kapab kòmsi omwen reyalize rèv nou vrèman ke nou tout te genyen. Mwen vrèman kontan e ansanm avè nou jodi a, paske se premye fwa ke mwen patisipe nan yon Zoom. Mwen pran klas la, mwen tèlman pran klas la fas, paske ou konn wè lè w gen yon bagay ke w ap chache ou jwenn li, ou sezi l. Mwen swete chak moun pran menm sa kòm angajman. Sezi One Q, nou p ap regrèt. Paske mwen menm m te sezi l e mwen pa regrèt. Mwen di nou depi janvye, mwen p ap travay. Lè pou m al travay, mwen vin sibi yon frakti, pye m kase, m vin pa travay jiska no jou mwen atè. E mwen, jiska mentnan, m gen kòb nan sistèm A1Q pou m montre nou. Paske si m pa t gen, si m pa t kwaze A1Q, m pa konn kisa m t ap fè. E m swete ke nou tout sezi opòtinite a paske gen bagay pou nou aprann. Paske m konn nou chak ki la, se pa sèlman fòmasyon, men se pou nou rich. Depi nou vle, n ap ka rich bò isi a. Yes, bravo, bravo, men bravo. Mèsi anpil, brother Gaz. Si nou trè klè sa zanmi m nan di depi janvye ke li p ap travay. Koz m te ka di ke an day one ke ou p ap tande nou pwomote sa non, w ap tande ke ou menm pou pa w konn kilè pou kite travay pa w la. Sa pa vle di pou kite travay la nèt non, ou ka soti nan full time, vini nan part time. So nan moman sa, m ap mande pou nou fè m yon favè, fè tout yon favè. Menm si se nan kitchen nan ou ye, nan travay ou ye, mete kamera telefòn ou on.